This guitar come with a tuner where you can tune your guitar, or you can buy a separate one if you don't have a tuner right there. So, nou gen yon chart k ap montre nou tout non fil yo. Gade byen, pran san nou, paske se trè enpòtan. Premye fil lan, se fil mi an. Second, ou genyen fil si an. Twazyèm, ou genyen fil sòl la. Katriyèm, ou genyen fil re. Senkyèm, ou genyen fil la. Epi sizyèm fil la, se fil mi ankò. Sètadi ke ou gen de fil mi. Ou gen yon fil mi ki vrèman egi, epi ou gen youn ki grav anlè. So, apati de sa, nou genyen twa major nòt ke m pral montre nou kounye a la. Nan tèt gita, ou bezwen sèt nòt nan tèt gita pou kapab jwe tout kote. Depi ou fin konn sèt nòt sa yo, epi m ba w teknik, kòman ou kapab pran, soti la, ou vin la, ou vin la, ou vin la, ke ou kapab jwe gita kèlkeswa kote ou rive, kèlkeswa kote, kèlkeswa anbyans w ap patisipe, w ap kapab jwe gita alèz. Men il fo ke ou kapab konprann sèt nòt sa yo ke m pral montre nou nan tèt gita, ki trè enpòtan. Sèt nòt sa yo ki nan tèt gita, premyèman, m ap montre nou twa ladan yo. Nou genyen se do. Ok, kòman w pran do a? Mwen pran premye dwèt lan, m mete l sou dezyèm fil lan, ok? Dezyèm fil lan, nou konnen fil sa rele si. Nou mete l sou fil si a nan premye frèt lan. Frèt lan se sa ki rele kazye an, ok? Sa se premye kazye, dezyèm kazye, twazyèm kazye, katriyèm kazye, senkyèm kazye. Pou an anglè se fret yo rele sa yo. Sètadi ke imedyatman mwen m la, mwen pwen sa la, sa se twazyèm kazye oubyen twazyèm frèt. Imedyatman mwen wè sa la, m konnen sa se senkyèm kazye oubyen senkyèm frèt. Lè m vin la ankò, m wè pwen sa la, m konnen sa se setyèm, si m ap konte, ready, 1, 2, 3, 4, 5. So, 6, 7, 8, 9. Ok, 10, 11, 12. Sètadi ke la ankò, se tèt gita ki vini kòmanse ankò la. Yon lòt bagay ankò, se ke pa bliye ke nou gen 5 dwèt, pa vre? Nan gita, dwèt sa pa konte. Nou mèt bliye dwèt sa. So, nou gen 5 dwèt, bliye dwèt sa. Nou gen, sa se dwèt nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3, nimewo 4. M pral pale an nimewo avè nou. M pap di nou konsa ke sa se index, sa se le majeur, sa se la mineure ou whatever. Kòm egzanp, ou kapab gade imaj sa trè byen, closely. M ap kite l fè yon ti long pause, epi gade li trè byen. Analize fil yo, gad kijan m met dwèt mwen, gad kijan nimewo dwèt yo ye. Epi, from there, you can go on your own. N ap kòmanse avèk nòt do a, ki trè enpòtan, nou konnen ke do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ok? Nòt do a, nou pran dwèt nimewo 1 an, nou mete l sou dezyèm fil nan premye kazye. Ok? Gade byen pou nou wè. Kounye an, dezyèm dwèt lan pral sou katriyèm fil nan dezyèm kazye an. Ok? Epi twazyèm dwèt lan pral sou senkyèm fil nan twazyèm kazye an. Si n ap gade, n ap wè jan dwèt mwen dispoze, wè li? Chak sa yo gen yon kazye. Chak dwèt yo sou yon kazye. Wè li? Sa vle di ke, depi nou wè dwèt sa ap jwe la, nou gentan konnen ke tout bagay ki la apatyen a dwèt sa. Tout bagay ki nan kazye sa a, apatyen a dwèt sa, apatyen a dwèt sa, apatyen a dwèt sa. But, gen yon seri de ka ke ou kapab met de dwèt nan yon kazye, m pral vin sou sa avè nou. Bon, sètadi ke n ap pran do a ankò, premye dwèt lan pral sou dezyèm fil la nan premye kazye, dezyèm dwèt lan pral sou katriyèm fil lan. Ok? Ou wè li gita a gentan sonnen yon jan. Kounye a, twazyèm dwèt lan pral sou senkyèm fil la nan twazyèm kazye. Ou wè li? Sètadi ke depi ou wè dwèt sa, twazyèm dwèt la, li pa sou yon fil, pa manyen l. Tankou ou wè l pa sou fil anlè a la, m pap manyen fil anlè a, ok? Men m gen dwa pou m manyen tout fil anba yo. Ou wè li? M gen dwa manyen fil yo jan m vle. Oubyen m gen dwa manyen yo monte desann. Ou konprann? M gen dwa menm fè yon ti chanson, m gen dwa fè konsa. Ok? Yon lòt bagay ankò, make sure ke fil yo sound nice. Ou wè li? Si nou jwenn yon fil ki sound konsa, ki pa sonnen clean, oubyen fil la sound konsa, ou konprann, fò fil la sound clean. Ou wè li? Ok, now sa se do. Make sure ke ou memorize sa. M ap mete sou yon fèy papye tou, pou n ka konnen nòt do a, men kijan l dispoze, men kote l rive. Kèlkeswa kote ou rive, yon moun ou mèt rive nenpòt kote, yo di w pran do, ou konnen, Premye dwèt la pral sou sa a, epi ou follow rès yo, epi boom, sa se do. Lòt nòt ke nou pral pran ki yon ti jan di, men li pa tèlman di. M pa t vle mete mo di a nan tèt nou. Sa k fè l di, se paske dwèt sa, premye dwèt sa li menm, olye l kouvri yon sèl fil, men l kouvri de fil, de premye fil yo. Li di epi l pli fasil tou paske se 4 fil sèlman ki nan nòt sa. Ou wè li? Premye dwèt lan kouvri de premye fil yo, anba nèt lan, fil mi avèk fil si an, de premye yo, dwèt 2 a sou dekouvri twazyèm fil la. Kounye a la, twazyèm dwèt lan menm kouvri katriyèm fil lan. Sa rele w nòt fa. Ou make sure ke li pa sound konsa. Make sure l sound nice. Lòt nòt ke kounye a nou pral aprann, se sòl. Ok? Nan sòl la nou gen de sòl. Nou gen sòl majè e nou gen sòl setyèm, ki pa yon gran diferans, men n ap vin wè diferans lan pli ta. Ok? Epi gen yon lòt teknik n ap gade ankò, n ap toujou wè ke lè dwèt sa a chita yon kote, pa egzanp, twazyèm dwèt lan, dwèt nimewo 3, n ap gade, n ap wè sa a toujou swiv li. Ou konprann? Sa a toujou swiv li. So, lè m met dwèt sa a la, w ap wè anba l, li toujou swiv li anba. Sètadi ke si m mete l la, w ap wè l toujou la. Si m mete l la, w ap wè l toujou la. Ni pou do, ni pou fa, ni pou sòl. Sètadi ke kounye a la, premyèman, m mete dwèt sa a anba la, ok, nan premye fil lan, premye fil, pa bliye non fil yo non, toujou idantifye fil yo, sa se fil mi an, ki m mete dwèt nimewo 1 an sou premye kazye an, epi m mete dwèt 2 a sou senkyèm fil lan, ki fil la a, epi sizyèm fil lan nan twazyèm kazye an, ki fil mi an. So kounye a la m vin gen nòt sa. Sètadi ke piske m gen twazyèm dwèt la sou tout, sou premye fil lan, epi m gen dènye dwèt la sou fil anba a, sètadi ke m ka manyen tout fil la nèt. Sa rele w sòl setyèm. Bon, diferans ki gen ant sòl setyèm avèk sòl majè, sè ke sòl majè a li menm, kounye a la, nou pral itilize katriyèm dwèt lan ki pou vin bon nòt sa. Ou wè li? M leve dwèt sa, m mete dwèt sa. Kounye a la nou gen nòt pou n jwe mizik. Kounye a si pa egzanp m ta vle jwe yon ti mizik la, ou wè li? Lè w fin aprann tout bagay sa, ou fin aprann mete tout bagay nòmal jan yo sipoze ye. Kounye a ou pral di konsa ke, ou wè li? Ou wè li? Do, fa, do, sòl, do, fa, do, sòl. Si ou poko ka fè sa kounye a la, ou gen ti practice pou fè. Ou konprann? Make sure ke ou fè bagay yo lis. Ou gen dwa bay tèt ou ti abitid, ti apèj sa yo, ready? Sa m fè, m frape 3 fil anba yo, epi m frape dwèt nimewo 3 a, kote dwèt nimewo 3 a, li m frape ki kòmsi ki master nòt lan. Li, lè m an do, se dwèt 3 a, e 3 a m frape anlè, wè, avèk pous lan. Ou dwa frape jan fil yo jan w vle. Sa depan de ou menm. M pral fè fa. M pral fè do ankò. Kounye a m pral fè sòl. M pral retounen sou do ankò. Alright. Now, sa se do, sòl, fa. Nòt an majè sou tèt gita.